Bonjou, bonswa tout moun, nou sou chanèl MJ Bricolage. Pa bliye, n ap toujou ankouraje nou pou nou abone epi pataje videyo nou yo avèk lòt zanmi. Menm si videyo a pa itil ou menm, toujou panse l ka itil yon lòt moun. Nou gen pou nou pale de water heater. Water heater se aparèy ki chofe dlo nan kay la. Ok. Li gen de koneksyon ladan l, dlo cho, dlo frèt la, epi li gen pati elektrik la ladan l. Donk se sa ki kontribye, ki fè dlo a chofe avèk yon eleman. Eleman an, li gen de ba. M ap fè yon videyo pou montre nou sa. Li gen de ba ladan l. E se yo menm ki chofe dlo a. Ok? Donk, si eleman an ta sote ou yon bagay kèlkonk ki pase, dlo a li p ap cho. W ap wè water heater a konekte, se vre, men dlo a li p ap kapab chofe. Menm jan nou konn wè sa ki nan recho yo, depi yo limen, nou wè yo parèt tou wouj. Ok, sa montre ke yo limen, ebyen, eleman an tou, se konsa li fonksyone, epi li chofe dlo a. Donk, lòt bagay ankò ki kapab fè dlo a pa chofe, se si water heater a mande pou reset li. Dèfwa, eleman an gen dwa ok, li pa sote, li pa gen kenn pwoblèm, men water heater a, malgre li konekte nan kouran, dlo a pa chofe. Lè sa a, nou kapab reset li. Donk, si nou fè de travay sa yo, premyèman, si nou tcheke kouran an, kouran an antre, li pa gen pwoblèm kouran. Nou tcheke eleman yo, eleman an li kòrèk, li pa gen pwoblèm tou. Nou reset water heater a, sa se 3, sa fè 3 bagay. Donk, si nou fè 3 bagay sa yo, lè sa a, n ap konnen nou bezwen yon nouvo water heater. N ap bezwen achte yon lòt water heater pou nou reenstale li. Donk, se konsa water heater li fonksyone. Nou gen pou nou fè yon videyo pou nou kapab montre nou tout pati ki andedan bwat sa a nou wè n ap gade la. Dakò? Nou gen pou nou fè sa pa twò lontan. Donk, nou pa gen pwoblèm fè sa. E toujou rete konekte sou chanèl MJ Bricolage. Donk, nou te byen kontan tout moun ki te rete gade ansanm avèk nou. E n ap wè ankò pou yon lòt videyo.